N ap di bonswa tout moun k ap tande kou psikanaliz an kreyòl sa a. Nou sou 22yèm kou psikanaliz an kreyòl la. Nan 21yèm kou a, ki te yon videyo an dirèk, nou te pale de dezi kay Freud. Jodi a, nou pral pale w de dezi kay Lacan. Menm jan a Freud, Lacan panse ke se yon objè ki bay nesans a dezi la. Menm lè li pa wè objè a menm jan avèk Freud. Donk dezi la, olye l yon koz, li se yon efè. Men, fò nou di ke Lacan li menm, li wè dezi la nan yon kad senbolik. Sa vle di ke li wè dezi la apati di langaj. E lè n ap pale de langaj la, kay Lacan, sa vle di lang. Donk, kilè yon moun kòmanse dezire? Yon moun, sitou yon timoun, pral kòmanse dezire selon Lacan, se lè li kòmanse rantre nan langaj la, li kòmanse aktif nan langaj la. Sètadi ke l pa endiferan. E se lè li pral kòmanse poze kesyon ki gen rapò avèk sans pou pawòl li. Se sa k fè Lacan di nou nan lang alman an, kesyon sa a fòmile sou fòm de chevoy, sètadi que veux-tu? E poukisa yon timoun kapab poze kesyon sa a? Se paske nan faz de sosyalizasyon li, nan faz kote ke l ap rantre nan sosyete a aktivman, kote ke l ap imite tout moun, tout sa k ap fèt nan anviwònman li, apati de sa k ap di nan lang lan, li pral remake gen kontradiksyon. Pa egzanp, yon timoun ki bò kote w, lè w repete yon ta de choz, li pral repete menm bagay la. Jès ou fè, li pral fè menm jès la jan l kapab. E li pral kòmanse konprann ke gen anpil entèdiksyon. E finalman, si pwosesis de sosyalizasyon an apati de langaj la, se fè kòm manman l, kòm papa l, kòm moun ki nan anviwònman li, li pral poze kesyon sa yo, poukisa tout sa? Donk, se la kesyon fondamantal la pral sòti, Kisa l'autre attend de moi? Kisa l dezire de mwen? Tout sa li fè m eseye fè yo, tout sa l di m eseye di yo, yo mete entèdiksyon. Adilt la ou granmoun nan pral di ke se poko laj ou. Nou pran egzanp banal sa a ki trè senp pou nou eksplike dezi kay Lacan. Donk, timoun nan pral di, que veux-tu de moi? An fransè, kisa w vle? Kisa w dezire de mwen menm? Donk, kesyon sa yo, jan nou wè l la, li fòmile apati de langaj la. Donk, timoun nan pral wè yon pakèt kontradiksyon fondamantal. E gen yon pakèt kesyon l pral poze ke yo pa ka reponn li. Paske, jan y ap reponn li an, li gen anpil lakin. E timoun nan pral wè ke sa k ap di yo pa gen rapò avèk reyalite a. Reyalite l ap viv la. E se tout kesyon rapò lang lan, langaj la, mo yo genyen avèk reyalite yo. Mo yo se envante yo envante yo, yo pa gen rapò avèk reyalite a. Donk, se yon kesyon fondamantal ki pral alorijin de dezi la. Donk, dezi kay Lacan, li gen rapò avèk langaj, avèk lang lan. Donk, langaj la pa ka reponn avèk kesyon ki fondamantal, pwòp pawòl sijè a. Donk, dezi la, li pran nesans apati de fose sa, apati de kontradiksyon, apati de distans vid sa ki genyen avèk sa k ap di nan langaj la, e pwòp kesyon timoun nan, pwòp pawòl li ke l pa janm jwenn repons avè l. E sa pral fè timoun nan, kòm tout moun, vin kirye. E sa atize, sètadi sa pral reveye lakay li yon pakèt dezi. Se sa k fè yon moun pa janm satisfè. Donk, dezi la, li egziste kay Lacan apati de kesyon fondamantal yo, apati de langaj la ki pa ka satisfè, ki pa ka reponn avèk kesyon yon moun, e lang lan. Donk, se sa. Gen lang lan yon kote, epi gen pawòl sijè a ki pa jwenn repons. Lè m di pawòl sijè a, yon moun kèlkonk, yon timoun, pawòl li pa genyen repons nan langaj la. Se sa k fè èt imen an li kondane pou l chèche, pou l fè rechèch, li pa janm satisfè. Paske zouti li itilize pou li eksprime l la, li pa sifi. Paske langaj la, selon Lacan, li pa sifi pou reponn a tout kesyon k ap poze. E sitou premye kesyon yon timoun, lè l ap fòme pèsonalite l, lè l kòmanse egziste kòm sijè ap poze. Donk, gen anpil kontradiksyon. E menm imaj, m kapab di gran tout la, ki se langaj la, menm moun ki reprezante langaj la bò kot timoun nan, moun ki modèl yo, moun k ap pale yo, yo pa ka reponn a kesyon sa a. Se sa k fè ke teyori ki egziste tout kote pa ka reponn avèk reyalite. Li pa ka reponn avèk bezwen yon moun, kesyon fondamantal yon moun ap poze. Donk nou kondane pou nou fristre. E dezi la, li pran nesans apati de fristrasyon sa a ki egziste kay tout moun, ki pa janm jwenn repons ki sifi ou repons sifizan apati de kesyon l ap poze. Donk, langaj la menm, li se yon lye, li se yon kote ki pèmèt ou dezire. Depi w se yon moun k ap pale, ou kondane pou gen dezi. Dezi la, li fondamantal kay tout èt vivan, tout moun k ap pale. Nan ka sa a, yon animal pa ka gen dezi, selon Lacan. Paske animal la pa pale. E menm lè w ap pale a yon sèten nivo, ou toujou, ou souvan konprann ke, ou obsève ke sa w ap di a pa kapab eksprime ase sa w santi kòm emosyon, kòm santiman. Donk, nou pa ka pa dezire, selon psikanaliz la an jeneral. E kay Freud e kay Lacan. Nou te wè ke kay Freud, dezi la li gen rapò a yon objè ki te pwodui yon plezi, yon kontantman kay sijè a, kote ke sijè a pral chèche objè sa a, menm lè li refoule vrè objè a, li pral eseye ranplase l pa lòt objè ki koresponn avè l. Se sa k fè dezi a kapab enkonsyan, paske vrè objè a, ou refoule li, e li kapab konsyan tou, paske w ap chèche yon objè pou ranplase l. Men, o nivo de konsyan, ou toujou twonpe w. Se sa k fè pa janm gen satisfaksyon. Men kay Lacan tou, depi w pale, ou pa rive jwenn satisfaksyon a dezi w. Paske lang lan se yon baraj li ye. E toujou gen yon fose, yon gwo entèval, yon distans, e menm kontradiksyon antre sa k ap di yo e reyalite a. Reyalite ke w santi, e kesyon fondamantal ke w ap poze. An gwo, kay Lacan, gen yon kesyon fondamantal ke tout moun poze depi lè w kòmanse rantre nan langaj la konsyamman, ou kòmanse aktif nan langaj la, ki se, kisa lòt la vle de mwen? Lè m di lòt la, se lòt la kòm kominote de langaj, yon gwoup moun k ap pale. E tout moun sipoze pase pa faz sa a, ki se, kisa lòt la vle de mwen? Que veux-tu, si n ap pale franse? Donk, dezi la, nan sans sa a, selon Lacan, se pa pwòp dezi sijè a, se dezi de l'autre, se dezi anviwònman l, antanke anviwònman, moun k ap pale. Se yon dezi ki soti nan langaj la. E sijè a p ap janm jwenn repons a tout kesyon l ap poze. Donk, li kondane pou l dezire. Se sa k fè, ou kòmanse, pa egzanp, di ke mwen vle vini nan tèl nivo, epi au cours du temps, avec le temps, ou kapab chanje. E sa k fè yon moun kapab soti nan tèl stati, pa egzanp, moun nan te pè, pa egzanp, li te fè vœu de pauvreté, li fè tout ve yo nèt, epi li pral chanje, li kapab vin kandida, li kapab vin prezidan. Dezi la, se paske li pa janm satisfè vre. Kesyon fondamantal la, li lakay, li ankre, li nan nannan tout moun. Donk, dezi kay Lacan, se désir de l'autre, se pa dezi sijè a menm. Se, an grosso modo, sa mwen te vle eksplike nou de dezi la. Avan mwen tèmine, m ap envite nou pou nou abòne a chèn sa a, chèn YouTube la, pou nou kapab jwenn lòt videyo yo. E m ap mande tout moun ki abòne deja pou yo pataje videyo a avèk lòt moun ki enterese. Nan pwochen kou a, nou pral pale de fantasm. Fantasm la, li enpòtan paske tout moun gen fantasm. Nou te pale de dezi la, de objè dezi la, an grosso modo, se paske nou te gen entansyon pou nou fè w konprann 23èm kou sa ki rele fantasm. M ap remèsye tout moun, mwen di nou a la pwochèn e. Bonne écoute!